lari a la, anyen m pa jwenn, anyen. Oh, misye la toujou nan match la menn. Jan misye chita la genlè misye pa fè anyen non menn. Wi, kounya e 25 minit match yo jwe. Oh, talè a, bon talè a m pati la menn. Sa k genyen, sa k genyen? Al pran sa kite m pran non. E pa m pa wè anyen sou tab la menn. Ou konnen pa gen anyen nan kay la kounya w ap pran pòz parese. Bon gen kòb nan men w men nou pa fè anyen menn. E m byen grangou la, m sot nan lari a anyen m pa jwenn. E kòb pa w la? Kòb pa m. Dat kòb sa fini monchè. Kòb la fini lontan menn. Ah misye pa t fè lanouriti menn. Sa gen lè pa tande m. Ah monchè men sa m ap fè la menn. Fè m gen kouman pa fè moun manje la menn. M grangou. Pran kòb la. Pa gen anyen nan kay la menm la? Bon ou konnen pa gen anyen menm. Oh bon te gon ti rès diri m te kite la menm nou te fè manje avan la. Kot ti rès diri a ye menm? Tcheke pou wè menn. M pa konnen. Ou pa gon ti rès diri la menm. Oh Kolo. Ye. M pran sant, m pran sant la. Genlè te gon bagay fèt la, m pran sant. Tcheke pou wè. Oh Frijidè a vid. Tenten mesye. Kolo ou kwè w pa fè manje Kolo? Ou wè chodyè sou fou a? Si tèt cho a m pa konnen. M pa wè ti rès diri a gen enben isi a genlè gon rat 2 pye la. Ti rès diri a te la m pa wè l. Sa m konnen wi. Enben men fè n degaje n pran lari a menm ou konnen e sou entèlijan n kanpe menm men yon jou mawozo n ap jwenn nan lari a menm pou nou sa n ap fè. An nou soti monchè bagay nou te pral fè a fò n al fè l. M renmen sa. Enben met rad sou nou pou n ale menm. Met rad sou nou. Sa yo menm nèg sa yo gen kòb yo deja wi. Pou la ap gade yo a. N ale papa. N al met rad sou nou frè. Ou pa wè ti rès diri a. Sa n ap fè la menm? Solèy la rèd. Ou konnen djèk nou pral fè. Nou te pa ka fè l yon sèl bò non men. Sa n ap gen si n fè menm bò yo? Fè isi menm. Non menn. Si w fè yon kou, si w fè yon kou mal pase menm. Ou pa konnen nan malè w ye mwen k pou sove w. Si yo non mwen te di a menm, m p ap ka fè anyen non menn. Fè isi menm, fè isi. Pa cho menm, paske ou konnen ou pi isi pou fè, plis entèlijan menm. Isi pou fè. W ap fè plis bras, w ap fè sa. Non monchè, wè. Fè bras menn, m fè bras. N ap lè n vini n ap met tout kòb yo sou tab la pou n separe yo ren pou jan n te di w la. Men ale non. M ap fè bò isi. W ap fè isi? Non, isi, isi pou fè menn. Mwen m ap fè la menn. Fè isi. Isi gen plis bras. Non, sa vre monchè. E monchè, sa m pran ankò la. Papa men, gen 3 jou la men. E m pa gen kiyès kolòn te ka rele la non men. M pa konn nèg yo byen e depi m pati a m pa rele nèg yo. Pou m mande kòman bagay yo ye. E m konnen bagay yo pa bon Ayiti menm. Shit. Sa m ta fè la? Se Nimix m ta rele la pou m ta wè kòman misye te ka ede m jere sa. Paske m pa ka fè tout tan sa la menm. Fò poste la nan ti frechè sa la. Ki moun sa k rele m la? M pa konn nimewo sa non. Alo? Alo? Wi, sa k gen la? N anfòm? N anfòm wi, patnè wi. Kiyès sa? M pa vrèman wè kiyès non. Silnes. M anfòm wi papa, m gen 3 jou la depi m antre papa, m poze m la m nan otèl la menn, m pa jwenn moun pou m vire non papa, m konnen sèl ou k te pi bon kolòn ou, kolòn mwen la, e ou menm m te ka tcheke la menn, m pa konnen si w te ka vin chache m, kote nou te fè dènye womans lan lè m ta prale a papa. An, sou wout Dèlma? Kote n te pran dènye plezi an lè w ta prale an menn? O, anben oke baz mwen, pa gen pwoblèm, m ap rive sou ou menn. Anben oke, pa gen pwoblèm baz mwen. Ya, oke, oke. Ya. Dyaspora sou mwen. Dyaspora sou mwen, mesye. Se jan m pa t bon la, mesye. M pa t gon goud non, mesye. Ah, e la, bagay lè w gen zanmi tou. Lè w gen karaktè moun tou, menn. Nèg la chaje moun isi, li gen frè l, li gen matant li, li gen moun isi. E mwen chwazi rele menn. M al jwenn misye menn. Bo, bo, bo. Mete m fre menn. Nèg la dyaspora m pa ka parèt nenpòt kijan sou li. M al lakay lan la, mete m fre la menn. M al jwenn misye. M konnen nèg sa yo, depi yo vini frè m, yo pral nenpòt kote avè w, yo pral tout kote avè w. Ban m al chanje m lakay. Ayayay, ayayay, dyaspora sou mwen. Mesye, 3 jou m pa manje wi. Peyi lòk nan bouda m, dyaspora nan bouda m. M ap byen pase la. Se rad sou mwen papa. Dyaspora menn, m pa ka nenpòt kijan. Se nèg sa yon kado w tande y al nan otèl sesi, otèl sela, otèl sela, ba yo. E mwen pwovens nèg lan ka pran m al avè m. Kapab frè m. Fò m mete m fre menm. A ou bezwen wè kalte gwo vès ki sou misye la. Mwen m pa ka parèt an chandriyon. Malgre lavi ap maltrete w Ayiti se vre. Men fò w rele sou vye kò a. Dat m rele nèg la la non men. M rele misye li di lap rive epa dat misye pako janm rive non papa. Piga e poutèt m pa janm rele misye ak fè li poko rive sou mwen non. Sak pase menm. Ay rele misye ankò. Non map tann li misye e nèg serye li ye. Genlè li k rive. Kiyès? Kiyès? Oh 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 patnè m! Sa k gen la? Sa k ap fèt frè pa m? Sa k ap fèt? Sa k ap fèt la menm? M poze papa. Oh! M retire linèt la. Syè! Sa k gen la menm? Sa k gen frè mesye? Ou konnen papa. Ay di w konnen bagay yo depi nan deyò peyi a tout bagay yo chanje. Nou anfòm papa. Kòman w wè moun yo menm? Kilè w antre la? W ap antre w pa di m sa menn. Avan yè n pale menn ou pa di m si w ap antre non frè. 3 jou m rive papa depi m antre wi. M pat gen ankenn kolòn e ou m chonje k fè m rele w wi. Ah monchè menn w ap antre ou dwe rele m ou di m sa monchè. Ou konnen afè bagay kay yo menn m tap pale w la menn sa vle di m pat ko gen kay isi menn. Sa vle di e pwoblèm nan sa k fè m desann la bon malgre sa m pale e sa k fè m rele w wi. Anben patnè m jan w wè w di anben ann fè w ti chita n pale menn ann fè w ti dyalòg menn. Mwen chita nou papa menn. Se de dokiman m gen nan sa la menn pou w jere mwen tou wi menn. Anben yo pa gen pwoblèm non menn bon ou konnen kòman bagay yo ye menn. Nenpòt sa w bezwen, m la pou ou monchè. Depi se ou, nenpòt sa w bezwen. Kit ou te isi, kit ou te lòtbò, nenpòt sa w bezwen an, depi w rele m, m ap toujou prè pou ou menn. Ebyen, pa gen pwoblèm. Papa, men fò n jere sa. M pa konnen menn. Fò n pran lari a, m p ap ka ret la konsa non. Wi monchè, ou pa ka ret chita la konsa monchè. Ou wè lè w nan peyi etranje, ou pa fè byen nan lakay ou menn. Ou t ap desann lakay ou, relax ou menn. Ebyen, nèg yo koz papa. Chak sa w fè, ou envesti l, yo kraze l mèt la. De twa jou menn. E pou granmesi prèske oblije menn. Chè fò n pa gade sou sa non menn. Lè w deyò menn, fò w toujou panse avèk lakay ou. Wi menn. Pou kreye yon jan pou fè yon bagay lakay ou. L ap itil ou menn. Paske ou depanse kòb pou w dòmi la menn. Gade menn. Wi menn. Ou pa menm yon kote alèz menm non papa. Sèlman ti sa yo sèlman yo mete la menn. A monchè, a monchè. Ki diferan, pa gen anyen ankò non. A monchè. Men sa n ap fè la, n ap pran lari a menm. Fò n ta pran lari a papa. Menm tou sekirite w la monchè. O, bon ou konnen depi m la avè w la menn, ou konnen menn, pa gen anyen menn, ou konnen. Sa n ap fè menn. E pou kapital la m la menn. Ebyen ann al non menn, ann lage non menn. Ann lage non men linèt ou wi. Pot malèt lan pou ou monchè. Ann ale. Ebyen oke. M voye piti a nan yon zòn la menm, sa piti a ap fè menm. Sa piti a jwenn bwat menm. M poze m la menm, m ap wè sa l ap fè.